Leve tèt nou, leve tèt nou. Kòman nou ye la fanatik mwen yo, kòman nou ye la? Jodi an m pote yon lòt videyo pou nou ankò. Wè de medam sa yo n ap gade la, se de medam sa yo k ap blanchi lajan pou nèg Vilaj de Dye yo. Manno, Izo, e nèg vilaj yo, se de fanm sa yo k ap blanchi lajan pou nèg sa yo, regle aktivite yo, fè komès, fè sesi, fè sela. Ebyen jodi an lapolis mete lapat sou yo tou de jodi an. Kounye a la yo dèyè bawo, dcpj ap reponn kesyon, kiyès ki ba yo lajan sa yo e kisa y ap fè a lajan sa yo. Tout lajan sa yo n ap gade la e lajan yo kenbe, yo pran medam yo nan valiz medam yo, yo jwenn tout lajan sa yo. Se yo k ap blanchi lajan pou Izo vilaj, Manno vilaj. Nou konprann? E medam sa yo jodi an la, lapolis arive mete men sou yo pou poze yo kesyon kounye a la yo dèyè bawo. Yo dèyè bawo nan komisarya kounye a la yo pral reponn kesyon lajistis. Se videyo sa m te pote pou nou jodi an. Nou konnen m pa ka lage nou nèt, fò m pote enfo mwen menm se bon enfo. Enfo m vin bay isi.